Poukisa m pral ekri a? Poukisa m pral ekri? Poutèt pwa a. Pral di w la. Ki konbran? M ap veye w. Konn kote w ap vin manje ladan. Mwen menm. Vwazin, kòman w ye? Pa pi mal non madanm. Kòman w ye? E lanwi? Oh oh, vwazin. Pwa. Pa di m e sòti ou pral sòti la non. Ah, m pa ta pral lwen non. Ka madan Djebo m ta prale la, m ta pral achte yon ti makaron. Ah, kot madan Djebo ou ta pral achte? Wi. Ah, mezanmi kòman w ye menm? Ah. Enben m manke pa jwenn ou. Ou pa t ap jwenn mwen non. Tèt chaje, mezanmi vwazin. Eskize wi. Ou wè m poko janm ba w 50 pyas la. Ah vwazin, nou pa ka gen pwoblèm pou 50 pyas, bon e la nou ye ansanm vwa. M konnen wi vwazin, men ou konnen depi avanyè sa m te dwe gentan ba ou l. Ah vwa. Mezanmi vwazin, he pitit, tout zen m vin ba ou la tou, ya pa mande sa. Ah non. Hey, yè swa madanm, si m pa konn sa m ye m pa dòmi lakay mwen. Sa k pase menm? Lougawou! Lougawou? Oh! Gade, lougawou pran tout trenyen kay la, ap trennen bagay, frape nan pòt kay la, frape nan vye moso tòl yo k bare ti kay la. Lè m wè sa madanm, m met fanm sou mwen, m di kèlkeswa sa l ye a, se lakay mwen m ye, fò m konn kisa k ap pase. Bon, l moute tout sou do kay la. Hehey, enben vwazin, ou t antrave la wi yèswa. Vwazin, sa w tande a madanm, se pa antrave ankò m t antrave yèswa, se mele m te mele pitit. Hey, kisa vwa? Bon kilè konsa vwa sa te pase? Li pa t ko fin twò ta non vwazin. Bagay nevè pral nan dizè yo paske m konnen m pa sonje byen. Men li pa t tèlman ta. Mesye, ok, ok vwa. Ok, kisa. Ah, vwazin je w chèch. Nan kisa je m chèch la? Oh! Se mwen ki t ap pase dèyè a yèswa m t al nan yon moso tach paske m gen yon tou anndan an la pou m te bouche. Ou menm ki t ap pase a moso tach? Hein? Sa vle di vwazin ou te wè lougawou? Wi. Ou te wè menm se lougawou? On lougawou ki te pase nan kwen. An, an, si e te ou menm lè sa kote w te ye? Hein? Kote w te ye an bon nan vole lougawou? Pa di w se yon ti moso tach m t al dèyè pou m te mete bò kwen kay la. Yo pale m de ou monchè e jodi a m resi wè w m kenbe w. Lè fini kay mwen pou mwen se sa menm m tande w bagay ap pase. Sou tout do tòl la vwa. Wi, dayè lakay mwen m ka di sa m vle. An, m resi kenbe w nan lougawou. Yo te di m sa m konnen te manti m kenbe w. Gad vwazin nan mesye oh. Humm.